Zanmi m kòman w ye? M swete w anfòm avèk Jezi. Jan w konnen l deja, se zanmi w lan frè w la, Maestro Jude. Sa t ap manke a devwa m si m pa ta poze w kesyon sa yo paske m konnen y ap itil ou. E kesyon sa yo ap chanje lavi w. Premyèman, m ta renmen konnen lè w grangou kiyès ki manje pou ou? M konnen w gen anpil bon zanmi, ou gen de frè, ou gen papa w eksetera manmi, kèk tonton tou. M ta renmen konnen lè w grangou, kiyès ki manje pou ou? Èske tonton w yo oubyen frè w yo sa rive yo konn manje pou ou lè w grangou? Paske m konnen genyen nan yo ki sansib pou ou anpil, yo ka ede w fè sa. Lè w leve maten, m kwè w ap bezwen bwose kanmenm, se yon nesesite pou bwose. M ta renmen konnen kiyès nan yo, m ta renmen w reponn mwen kiyès nan yo ki konn bwose pou ou kèk fwa. Lè w swaf tou. M konnen yo gen kè nan men anpil, sitou papi a manmi. Men m ta renmen konnen konbyen fwa oubyen kiyès nan yo ki plis renmen bwose pou ou. Konsa tou m ta renmen konnen kiyès nan yo tou tankou lè w malad ki konn al lopital pou ou, konprann? Ki konn al lopital menm, ki konn al pran piki a pou ou lè ou dwe pran yon piki, eksetera. Pa twouve kesyon sa yo dwòl. Pa twouve yo dwòl. E m anvi konnen kiyès nan yo lè w gen twalèt oubyen lè w bezwen fè yon bezwen fizyolojik ki konn ede w. Paske m konnen yo sansib pou ou anpil, anpil. Bon, gen pafwa yo pa menm fanmi w, gen de zanmi, gen de zanmi ke w gen ki tèlman sansib pou ou. M ta renmen konnen kiyès nan yo oubyen konbyen fwa yo ede w nan sans sa. Sa vle di konbyen fwa yo ede w nan jan de bezwen sa yo ki pèsonèl a ou menm, men konbyen fwa yo fè yo pou ou. Pa twouve kesyon yo dwòl non mezanmi. Se yon fason pou m ka di nou ke ou gen vi pa w pèsonèlman, ou gen lavi w pou mennen mon ami. Sa vle di kisa? Si w gen yon vi pou mennen, gen bagay moun p ap janm ka fè pou ou. Ou pa ka nan gade sou moun pou ede w oubyen pou ede tèt ou. M pran egzanp sa a pou montre w se de bagay ke moun pa ka fè pou ou, men pandan gen de bagay moun pa ka fè pou ou a, pa gon rezon ki di tou si yon moun ka ede w fè sa pou chita ap tann li. Kounye a se tann w ap tann moun nan ba w yon ti lajan, ou konprann? Si moun nan pa kraze w p ap vale. Si moun nan pa degaje chèche travay pou ou menm ou pa ka chèche l pou kont ou. Si moun nan pa kreye yon travay pou ou, ou pa ka kreye l pou kont ou. Mwen ta fè l twalèt pou ou tou. Konprann? Lè w gen twalèt. Men se yon nesesite kanmenm. So, m vrèman dezole pou apwòch la, men m asire w ke sa ap ede w anpil. Silvouplè mon ami, pa janm fè erè sa ankò. Pa tann se moun ki pral fè pou ou. Sa ap rann ou parese, ap rann ou pòv, zanmi m. Men fè efò pou fè l pou tèt ou pito. E lè w ap rekonpanse oubyen lè w ap rekòlte, ou gade bèl travay ou te reyalize pou tèt ou, w ap pi fyè. W ap pi byen manje kòb sa, w ap pi byen envesti l nan lòt aktivite, w ap pi byen depanse l tou paske se ou menm ki te fè l. Pa gen moun ki pral repwoche w ka di se mwen ki te fè tèl bagay pou ou. Men, w ap fyè pou di bon se mwen ki te fè l. Se pa lwanj ou bay fè eksetera non, men kèk fwa tou ou ka fè lwanj tèt ou pou felisite tèt ou pou gwo pwogrè sa ke ou te fè. Se te zanmi w lan fò la, Maestro Jude. Panse a videyo sa, panse l ap chanje vi w. Je vous aime. Production.